Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Frantz. Jodi a m vin fè yon ti pale avèk yon seri de moun sou rezo a k ap pale anpil, k ap voye monte konsènan videyo m ap fè pou moun, m ap montre moun yo kijan pou yo telechaje viza la Turquie si yo vle al la Turquie. Gen anpil nan nou sa ba nou pwoblèm poutèt kisa, paske se ajans nou ye, n ap pran 3000 dola ameriken nan men moun yo, 3500 dola ameriken nan men moun yo pou n fè moun yo al la Turquie. Men kounye a, lè nou jwenn yon videyo sou Facebook la ke m fè, kote m ap di, kote m ap montre moun nan kòman pou l telechaje viza a, byen rapid, byen fasil, ki pa menm pran 10 minit, se sèlman yon kat de kredi l bezwen, lè sa, l ap ba nou pwoblèm. Konbyen viza la Turquie koute? Viza la Turquie a koute 40 dola. Men lè w ap peye avèk kat de kredi a, yo pran 1 dola epi 1 dola e kèk pou taks, sa vin fè viza vini 41 dola e pik. Men nou menm ajans, m pa gen pwoblèm mesye. Nou ka toujou, ou ka toujou fè yon 20 dola, ou fè yon 30 dola, ou fè yon 50 dola, men lè w mache nan lojik kounye a, nou menm ayisyen se 100 pou 100 pou n fè, se 300, 400 pou 100 pou n fè, se sa k fè nou toujou gen pwoblèm. Zanmi m, konbyen yon tikè koute? Lè moun ap viv Ayiti, depandaman de ki peyi moun nan ap sòti pou l al la Turquie, yon moun Ayiti li ka jwenn yon viza nan yon 1400 dola e plis, depandaman de epòk li vle vwayaje. Yon moun k ap sòti Sendomeng, li ka jwenn yon viza la Turquie, li ka jwenn yon tikè la Turquie pou 900 dola e pou 1000 dola tou, epi e plis, depandaman de lè e epòk li vle vwayaje. On moun Chili tou, l ap jwenn li mwen chè. Kidonk, sa yo nou gen pwoblèm avèk yo. Nou gen pwoblèm avèk yo paske nòmalman, n ap mande moun nan 3500 dola, lè nou pran 3500 dola nan men moun nan, kounye a la, sa nou fè, lè moun nan rive, se nou menm k ap fè moun yo pale peyi Turquie mal. Paske n al fè moun nan travay nan faktori Turquie. Nou just pran moun nan, n al mete l nan faktori, epi moun nan ap touche yon bouda monnen, e malerezman tou gen de moun ki pa entèlijan, lè yo rive yo pa konn kijan pou yo sòti tèt yo. Zanmi m, ban m di nou yon bagay, pou moun k ap mande m poukisa m pa al la Turquie mwen menm, poukisa m pa di si m pa dat. M p ap fè kanpay pou m di Ayisyen al la Turquie. Men mwen sèlman vini avèk yon sistèm pou m kouri dèyè raketè ki bezwen fè 300 pou 100. Zanmi m, lè moun nan Ayiti li bezwen kite Ayiti, se pa paske moun nan se mwayen l genyen, lè yon moun ekri w tou li e li pale avè w, li vle ede yon fanmi Ayiti, se pa paske kòmsi se mwayen l genyen. Ou menm tou, ann sispann avèk sistèm peze souse a. Ann sispann avèk sistèm peze souse a, ann aprann ede konpatriyòt yo pou yo sòti tèt nou. Mwen menm, grenn bagay yon granmoun te toujou di m, pou yon moun renmen Ayiti, fòk ou kite Ayiti pou w al fè yon lòt eksperyans. Se lè w rive, se lè w al fè lòt eksperyans lan, se lè sa w pral rann kont kounye a la, ou dwe travay nan peyi kote w rive a pou w retounen lakay ou, paske lakay se lakay. Paske toutotan w la Ayiti la, sa k ap fèt yo la, w ap abitye avè yo. Ou p ap bay lavi enpòtans, tankou jan gen de nasyon, gen de chinwa k ap pale avè l isi la, fè w konnen ke nou menm, lavi pa enpòtan pou nou. Efektivman, lè l di sa, se pa manti. Lè w ap gade yon seri de deriv k ap fèt Ayiti, kategorikman, gen de bagay moun nan di w, li sanble avè w, zanmi m. Zanmi m, meyè fason pou yon moun ou wè w renmen Ayiti, se kite Ayiti, al fè yon lòt eksperyans. Epi lè w vin nan lòt peyi a, lè sa ou pral goumen pou retounen lakay ou, pou di ou pral chanje lakay. Zanmi m, le plus grand échec, c'est de n'avoir rien tenté. Se sa m vle nou konnen. Enben zanmi m, yon moun ki vwayaje l al la Turquie, salè la Turquie li pa 300 dola. Li pa 300 dola, e salè la Turquie pa 300 dola ameriken non. Li plis ke sa. E chak vil gen kantite kòb yo peye travay yo. Gen vil ki peye 400, gen vil ki peye 500, gen vil ki peye 600. Men nou menm, fòk nou konnen l. Fòk nou konnen l, se pa chita voye monte konbyen kòb la Turquie gen. Zanmi m, si devenn pou ou, w al pran nan yon ajans blofè, ajans lan pran w, li voye w al la Turquie, lè w rive la Turquie kounye a la, l mete w travay nan yon faktori kounye a la, w al fè yon bouda monnen, lè sa se bagay pa w. Se bagay pa w. Men enfòmasyon m ba nou yo, gen de bagay, se pou sa gen Google, se pou sa gen YouTube, imedyatman ke w bezwen yon seri de enfòmasyon, ou ka monte sou Google la, ou ka monte sou YouTube la la, ou tape peyi Turquie, epi w ap gade tip de vi ki genyen, si w bezwen konn salè minimòm Turquie, w ap tape l sou Google la, y ap ba ou l. Se pa, ann sispann repete sa moun ap di, ann sispann repete betiz, sotiz moun ap di, sistèm sa ann retire l lakay nou. Ann monte sou Google la, tape enfòmasyon de la Turquie, w ap konnen. Chak vil nan peyi Turquie peye travay yon pri, chak eta peye travay yon pri. Kidonk ou menm, salè minimòm Turquie a la zanmi m li 400 dola ameriken. Salè minimòm li 400 dola ameriken, enben zanmi m, lè w gade patizan, gen vil ki peye 450, gen vil ki peye 500, 600. On moun k ap viv Ayiti, konbyen kòb li fè? Moun nan p ap travay, depi lè l timoun pou jiskaske l gen 30, 40 an, li p ap travay. Moun sa li chita la, li pa itil tèt li ni bann ni konprès, li bezwen konprime se ou k pou ba li l. Kidonk, ou menm ki Chili, ou menm ki Brezil, ki Etazini, ki Meksik, eksetera, whatever kote w ye a, ou santi w fyè paske lè moun sa bezwen, li rele w nan telefòn pou l di w voye 50 dola ba li, kounye a ou menm w ap fè stil sou li lè konsa, w ap di a m pa genyen non, oubyen w ap fèmen telefòn sou li, lè w gade w wè se li k rele w, ou pa chwazi reponn. Ou pa chwazi reponn paske w konnen se mande l pral mande w. Men moun sa, si w konnen si l kite Ayiti, moun sa kounye a la, li p ap depan de ou. Se pwoblèm sa nou gen anpil nan nou, nou renmen wè moun se sou lòd nou pou moun ap mache, pou se nou ki chèf, pou n ap bat lestonmak nou, m se towo, m se lento, e mwen k tèt fanmi an. Men pa kont ou pa konnen, li toujou pi bon lè w montre moun nan peche ke lè w ap bay moun nan grenn pwason. Nou pa konn sa non. Mwen menm m p ap fè kanpay pou m di moun yo al la Turquie, al viv la Turquie, al dis al dat. Men sèlman, tout moun ou kapab toujou eseye pran yon chans nan lavi w, ou chache bon enfòmasyon, Ou degaje w, ou di bon, peyi a men sa l genyen ki bon, men sa l genyen ki mal, bon mwen menm m pral avantire m. M pral avantire m, men tèl kote m prale, men tèl kote m prale, men nan vil m prale. Nou tout tou gon sistèm depi n al nan yon peyi, se nan kapital la pou n ale. N al nan kapital, n al chita, al gonfle, menm lè pa gen travay, tankou jan sa pase anpil nan nou Chili, anpil nan nou Brezil, nou tout se kapital nou ale, n al chita nan kapital peyi a, al grate santi. Men pa kont, gon seri de lòt vil ki gen travay, gon seri de lòt vil ki gen travay, nou pa janm al ladan yo. Paske se kapital nou sòti, se moun, e nou twò eklere. Enben se menm jan, jounen jodi a la, m gen 3 zan epi k Chili. M pa fè 3 mwa Santiago. M pa fè 3 mwa Santiago non. E gras a Dye, depi lè m vin Chili la, m fè 2 mwa san travay, se lè m te fèk rive Chili. Depi janvye 2018 jiska no jou la, m pa janm p ap travay non. Se mwen ki kite travay lè lide m di m, chanje travay lè lide m di m. Poutèt kisa? Paske mwen m te gen yon bagay. Kisa k priyorite w lè w al nan yon peyi? Kounye a, kounye a, nou gen yon bagay lakay nou ankò, lè n rive nan yon peyi, nou te vle kounye a pou nèg wè n rive, voup, n ap touche 2000 dola ameriken, 3000 dola ameriken, 1 milyon dola ameriken. Sa vin koz kounye a la nou tou pa chache aprann anyen lè n rive nan peyi a. Zanmi m, ou ka rive nan yon peyi, ou touche 300 dola ameriken, 400 dola ameriken, ou konstwi vi w wi. Ou ka konstwi vi w, kòman ou pral konstwi vi w kounye a la? Ou pral fè etid peyi a pou di bon, kòm kounye a, ban m fè yon kalkil pou mwen. Èske 300 dola peyi a peye a oubyen èske 400 dola travay peye a, èske se sa ki tout salè pou nenpòt djòb moun nan ap fè? Enben kounye a lè m vin fè kalkil m wè non, si m gen tèl, si m gen tèl pwofesyon, men kantite kòb m ka fè, si m aprann tèl bagay men kantite kòb m ka fè. Enben zanmi m kounye a kisa m pral fè? M pral avantire tèt mwen kounye a. M pral di bon, premyèman m bay priyorite a lang nan, m aprann lang peyi a, dezyèmman m pral aprann yon bagay, m aprann bagay la, epi boum! Zanmi m kounye a m ap fè plis lajan. Men si kounye a w mache nan lojik kounye a, depi n te rive nan yon peyi, nou tou vle, depi n rive nan yon peyi fò n fè 2000 dola ameriken. Depi n rive nan yon peyi fò n fè 3000 dola ameriken, fò n fè 5000 dola ameriken, yon sèl kou pou n santi n gran nèg. Se konsa. Se sistèm sa n gen lakay nou. Depi n rive nan yon peyi fò n tou jwenn tout lajan nou bezwen an, la pou la pou n gran nèg, epi pou n alèz. Men nou tout, nou pa vle avantire tèt nou. Nou pa konnen kòmsi fò w sòti de 0 pou rive jiska 10. Nou just konnen se de 10 sa e pou nèg rete ou sote tout, ou sote tout nimewo, nou tonbe nan 10. Zanmi m, reyalite a li pa konsa. Reyalite a pa konsa, zanmi m, on moun, si n ap gade, lè nou gon fanmi, on zanmi, on frè, on sè, on moun ou renmen, k ap viv Ayiti nan moman la, lè w fè kalkil, ou wè jan bagay la ye zanmi m, moun nan, li p ap leve ni lou ni lejè, enben si w gen posiblite pou ta fè moun nan jwenn ti viza sa, ou gen posiblite pou ta bay moun nan bakòp sa zanmi m, di moun nan, rive kote w prale a, avantire w, gade, mete entèlijans ou deyò, ann sispann nan lojik depi n rive nan yon peyi, moun nan, si moun nan al avè nou, li mete nou travay nan faktori a, si n fè 10 an nan peyi a, se nan faktori a pou n ret travay. Ann sispann avèk vye sistèm sa yo. Ann sispann avèk vye sistèm alkayik sa yo, ou kapab rive nan peyi a tou, ou itilize may ou, itilize entèlijans ou. Peyi sa, li bay moun posiblite pou etidye, li ba w posiblite pou aprann bagay. Kidonk, lè w rive, w ap tradui sètifika w genyen nan lang peyi a, w ap kapab fonksyone san pwoblèm. Epi, papye pa difisil. Pou jiskaprezan m ap pale avè nou la, depi w rive nan peyi Tiki, pou w gen papye, sa p ap pran w, sa p ap menm pran w 2 mwa. Mwens ke 2 mwa, w ap gentan gen rezidans nan peyi Tiki. Ki grenn bagay w ap bezwen? Si w pa jwenn yon travay ki tou ba w rezidans lan, e paske nòmalman depi w jwenn yon travay, travay la ap nèk tou ba w papye pou al depoze pou rezidans, ebyen, grenn bagay w ap bezwen lè w poko jwenn travay, depi w nèk rive, apre yon semèn, 2 semèn, ou jis chèche yon kay ou anfème, avèk kontra kay ou anfème a, epi ou chèche, ou peye yon, ou al nan lopital, ou fè sa nou rele yon papye asirans, avèk papye asirans lan, kounye a, ou pral poste pou rezidans. W ap monte sou sit la, nan lòt videyo m ap ban nou, paske m pa vle videyo a twò long, nan lòt videyo m ap ban nou, n ap monte sou sit la, epi sou sit sa n ap ranpli fòmilè la, epi nou telechaje li, n al poste pou rezidans, san ke nou pa gen pwoblèm. Ebyen, n ap toujou gen pwoblèm avè m paske raketè san pitye, tout plim, tout plimay, nou sòti pou n peze kou moun yo, pandan la Turquie nèg ap bay ti viza sa, ebyen zanmi m, stil de videyo sa yo, m ap still toujou fè yo, n ap toujou gen pwoblèm paske m pa gen pwoblèm, m pa enpeche pyès nèg manje. M pa enpeche pyès nèg manje, men aprann konnen. Lè w ap mande yon moun 3000 dola pou l al la Turquie, pandansetan, lajan an li egzajere, se pa konsa w dwe fè l zanmi m. M pa gen pwoblèm, ou ka toujou fè yon 100 dola ameriken, ou fè yon 200 dola ameriken, ann sispann avèk sistèm se 300 pousan pou n fè, se 500 pousan pou n fè, epi n ap toupizi lòt la. Se sistèm sa m vle retire lakay nou. Nou fache, nou boude, nou voye monte, e nan bounda nou, nou pa ka fè mway! Nou fache, nou boude, e nan bounda nou, paske mwen menm, m kont sistèm nan. Pa gen pwoblèm pou nèg fè 200, 300, 400 dola, 500 dola ameriken, men lè w mache nan lojik oubyen fè 1000, 2000, 3000 dola ameriken, se yon sèl grenn konpatriyòt, se goumen l ap goumen pou l ede yon lòt la, zanmi m lè sa ou malonèt, se sa k koz Ayiti nan eta l ye a, se sa k koz Ayiti ap viv peripesi l ap viv la jounen jodi a la. M p ap fè yon kanpay pou m mande tout Ayisyen kite Ayiti non, men m sèlman di nou konsa, granmoun toujou di m, e granmoun aprann mwen, meyè fason pou yon nèg wè w renmen Ayiti, se al fè eksperyans nan yon lòt peyi. Epi lè w rive kounye a, w ap rann kont ke alèz ou te gen Ayiti a, li pa menm alèz la, epi kounye a kisa k pral fèt, ou pral bay tèt ou yon objektif, ou pral di bon, m pral travay pou 2 zan, m pral travay pou 3 zan, apre sa pou m al konstwi yon bagay nan peyi m, pou m retounen Ayiti. Mwen renmen nou anpil, non pa m se Frantz Jean Baptiste, chak grenn Ayisyen se frè m, chak grenn Ayisyèn se sè m. One love, Haïti d'abord, Haïti ensuite, Haïti pour toujours. Vive la génération consciente, vive Haïti chérie. Nou pap kontan.